Kay la gen yon wòl estratejik ke l ap jwe nan batay la, e pouvwa a rekonèt sa, e yo deside fè yon represyon non sèlman sou dirijan politik Okay yo, men sou laprès k ap releye enfòmasyon yo. M kwè sa, li enpòtan pou n kondane l. Daril kondane l, mwen ranfòse kondanasyon an. E mwen di kòporasyon jounalistik yo, mwen solidè avè yo, paske batay ke n ap fè la pou demokrasi, li genyen batay pou libète de la presse ladan. Sa vle di nou pa pou kont nou. Mwen di l se paske nan moman ke n ap viv la, gen anpil konze, gen anpil trèt ki fè silans. E m swete pèp ayisyen note l. Samdi pase m t ap tande Doktè Schiller ki di ke gen yon seri de moun ki la, ki pa opine yo, y ap veye kapris entènasyonal la. E y ap tann pouvwa. Paske yo konnen si yo opine yo kont entèvansyon, kont okipasyon, blan ap mete non yo sou nòt, l ap pran nòt de non yo. E l ap di moun sa yo li p ap dirije avè yo. Gon pil moun ki fè silans anndan peyi a, fòk nou pran nòt de yo. Bon, kote moun ki konze yo k pale a, nou ka konprann yo, men moun ki fè silans yo, yo pi konplis ke moun ki pale yo, ki pran ak. Sa vle di, jodi a, pèp ayisyen dwe pran nòt de moun k ap pale pou li, de moun ki pa pè eksprime yo au regard de la loi et la démocratie. Se nan menm optik sa a, n ap di ke peyi nou an, li an difikilte. Si jodi a nou wè kèk grenn machin ap sikile sou Dèlma, Petyonvil, sa pa vle di anyen. Paske peyi a bloke, peyi a kraze. Ariel kraze peyi a plat atè. Pa gen lavi anndan peyi a. E se poutèt sa, nou menm o nivo SDP, nou p ap bese lèbwa. N ap kontinye avanse. E se nan sans sa nou salye inisyativ anpil gwoup politik ap pran pou voye de siyal enpòtan pou montre ke yo prè pou rezoud kriz la. Men gen yon dènyè deklarasyon konjwent ki sòti, d'une part, nou panse ke l gon yon bon kote ladan, men gon lòt kote tou ke pèp ayisyen opoze totalman avèk prensèp ki nan deklarasyon konjwent gwoup politik ki gen PEN ladan. Kisa prensèp la di pou pèp ayisyen? Prensèp la di, Ariel ke pèp la rejte, Ariel ke pèp la di ki pa ka dirije, Ariel li menm menm ki di ke l pa kapab, paske Ariel mande okipasyon, paske l rive nan yon moman l di li pa gen lòt opsyon. Anben se moun sa a, se gouvènman sa a, nou wè nan deklarasyon konjwent lan ke yo di yo pral negosye avè l. Desten nou pa ka nan men Ariel ankò. Se yon ak de trayizon pou batay pèp la la. E se poutèt sa n ap mande avèk anpil respè e sajès ke n genyen pou aktè politik yo pou yo retrakte e korije l. Nou menm SDP, nou te fè yon devwa sitwayen. Nou te pran, nou te fè yon elan sitwayen pou n t al pale avèk Ariel pou n te wè kòman n ka sove peyi a. Pou l te aplike yon akò. Li fin siyen akò a jodi, demen li vyole akò a. Sa vle di Ariel ki pa respekte sa l siyen, Ariel ke pèp la kanpe kòm en sèl òm pou l di l non, ke l pa vle l. Anben jodi a, m pa wè kòman yon moun ka vini pou di pèp sa a pou li pale, pou pale l de Ariel. Se sa k fè maten an lè m leve, mwen jwenn yon rekonfò avèk yon tèks ke Kolonèl Réby ekri. Kote l di ke ou ka, ou pa ka, pa gen anyen ou ka fè avèk Ariel. E kote anndan tèks sa a, misye pale sou yon fòmil pou nou sòti nan sitiyasyon ke n ye a, a layisyèn. E m ta swete ke moun ki poko li l yo li l. Pou mwen menm, m panse se youn nan pi bèl tèks ke Kolonèl Réby ekri. Nou pa ka pa voye yon chay apresyasyon oubyen remèsiman oubyen ak de pozisyon yon ansanm senatè ameriken pran pou mande pwolonje tps pou frè n sè nou yo ki Ozetazini. S on ak ki retni atansyon nou e se sa n bezwen nan men Lèzetazini. Se ak sa yo ki enpòtan. Se pa lè y ap imilye frè n sè n sou fwontyè Meksik, e pa sa n bezwen. Se pa lè y ap panse pou yo vin imilye n avèk yon fòs okipasyon. Se pa sa n bezwen. Nou bezwen de ak ki trete n kòm moun. Jodi a, li klè ke ak senatè sa yo poze ki mande pou yo pwolonje tps Pou frè n avèk sè nou ki Ozetazini, se yon ak ke n pa ka rete endiferan pou n pa salye. E se yo n bezwen. Nou pa bezwen, pa egzanp, deklarasyon Bryan sou-sekretè deta emisferik ameriken an fè, lè l di ke l sipòte Ariel paske Ariel monte gaz la. Kòmsi jodi a, monte gaz se yon ak demokratik ke l ye, se yon prensip demokratik pou sipòte yon gouvènman. Se yon skandal, se yon enjerans grav. Ou monte yon gaz, sa l koz anndan peyi a, se kawo total. Dega ki pase anndan peyi sa a, ou mèt pran 5 an, ou pa ka repare l. Paske kesyon sa a, gaz la, ajoute a lavi chè, ensekirite, li vin fè yon eksplozyon o nivo peyi a. Li kraze tout tisi de pwodiksyon ke n genyen, antrepriz kraze, moun pèdi travay, anpil dechoukay fèt e ke nou kondane. Tout sa yo pou di ke se yon bon aksyon ke l ye, pou di ke ou felisite l oubyen ou sipòte l. Se sa jodi a ki chat demokratik OEA a, se li ki chat demokratik Nasyonzini an. Pandansetan, w ap pwoteje konsomatè lakay ou Ozetazini. Jodi a, nou gen yon seri de pòv anndan peyi a. Se plis ke 6 milyon de moun ki pa ka manje. Epi ou di jodi a, 6 milyon de moun sa yo ki pa ka manje a, ou pran desizyon pou ogmante chaj yo, pandan ke yo pa gen lòt sous de revni, yo pa gen lòt kòb. Sa se yon skandal. E m mande sou-sekretè deta a pou l pote koreksyon rapid. E nou di l tou ke Ariel, gouvènman ki la a, pèp souvren di yo pa vle l. Lèzetazini, Kanada, si yo vle sipòte Ayiti, gen de bagay pou yo fè. Pèp ayisyen, nou konnen trè byen w ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. M sot pale de deplase yo k ap viv yon sitiyasyon ipè difisil. An menm moman tou, nou konnen ke nou di nou pa vle okipasyon, paske eksperyans yo kite yon gou amè nan bouch nou. Eksperyans ke n fè avèk okipasyon, se vòl ke l gen ladan. Se resous nou ke yo vòlè. Se imilyasyon yo bay fanm lakay nou. Se masak yo fè sou jenn gason a jenn fanm ki pa dakò avè yo, ki pa gen dwa eksprime yo. E maten an m ap gade yon tweet Peguy Jean fè, ki di sou rega, sou èy kominote entènasyonal la, Rwanda, se yon jenosid yo te fè. Sa pa vle di ke lè gen yon twoup etranjè ki vin la, pral gen lapè, si l pa fèt avèk aktè yo. E se sa k fè nou menm, nou pou lapè, nou pou sekirite, nou pou yon solisyon. Men kòman n vle l nou menm. Nou di 1, fòk yo bay lapolis ekipman materyèl. Si w pa ka ba nou, fasilite n achte yo. Paske nou mete yon anbago sou lapolis la pou l pa ka achte zam. Men si l pa ka achte zam, kòman l ap rive sekirize sitwayen l? Sa vle di fòk anbago sa a leve. E premye jès ke Lèzetazini dwe fè pou lapolis ayisyèn nan. Si l pa ka ba l materyèl, n ap achte. Nou pito kotize antre nou, n achte materyèl. 2, fòk yo ba nou apui teknik. Apui teknik, sa vle di, gen de estrateji, gen de bagay se nou ki ka metrize yo. Pa egzanp, la kesyon de kominikasyon. Nou gen dwa gen de moun ki pèmèt ke avèk GPS, yon ansanm de bagay ke n lokalize tout moun ki ame, ki pa vle obtanpere. Nou kapab pote teknik sa yo ba nou. Nou kapab fè fòmasyon tou pou polisye nou yo. Poukisa yo pa ofri nou fòmasyon? Pa egzanp, Lafrans di l ap fòme 2000 sòlda pou Ikrèn. Ou pa bezwen fòme 2000 pou nou. Fòme 500 pou nou, Lafrans. Kanada, fòme yon 1000 pou nou. Lèzetazini fòme 1500 pou nou. Epi, avèk sa, n ap rezoud pwoblèm nan definitivman. Nou pa pral gen yon fòs k ap vin la, k ap fè 1 an, 2 zan. Kòm li vini, li gen gwo zam, anben tout moun ki gen zam yo, gwoup ame yo, yo sere zam yo. Kou y ale apre 2 zan, zam yo retounen ankò. Oubyen menm yo menm nan ankò, paske n chonje an 94, nèg yo te lage zam yo nan katye popilè yo. Nou chonje lè yo vin fè okipasyon, yo ale, yo kite kawo dèyè. E kote n ap pale la a, Lèzetazini prezan la a, atravè BINUH. Kote n ap pale la a, Nasyonzini prezan la a, atravè BINUH. Men nou wè, BINUH se la l te la pou l ranfòse kesyon lajistis wi. Nou gen jistis? Se kawo total wi.